Medam, mesye, jodi a se dimanch, dimanch ki premye out 2021. Se avèk anpil plezi ke nou antre lakay ou pou nou prezante w show sa ki se Enjoy Show, show ki pase tou lè dimanch a parèy è. Nou salye tout zanmi e ki branche nou. Nou salye tout moun ki renmen show sa ki se Enjoy Show e ki pase nan lè sa. Nou salye tout zanmi alawonnbadè. Men ou menm ki pral swiv show sa an redifere, ou menm ki gen chans pou swiv show sa kounye a, nou salye ou, nou salye tout ekip e ki toujou avèk nou, tout moun ki toujou ansanm avèk nou nan lè sa, nan show sa. Nou salye tout mòdi, tout fanatik show sa, e toujou e la ansanm avèk nou, toujou ap tann nou. Non pa m se Bendy Saint Martin, se yon plezi pou nou la ansanm avèk ou, pou nou prezante w show sa ki se Enjoy Show, ebyen tou lè dimanch swa a parèy è. Jodi a se premye out 2021, e se yon plezi, e nou panse ke nou pral pase yon bon ti tan ansanm pou nou pale, ebyen pou nou konnen ke, e pou nou pale un peu de culture, de social et de entrepreneuriat. E d'entrée de jeu, nou di Bondye mèsi paske li pèmèt ke nou dòmi, nou leve, e nou la nan lè sa, nou gen souffle de vie, kote ke nou ap pale, nou ap entèraji e ansanm avèk ou. Nou salye tout l'équipe de Integral Tax Services. Integral Tax Services se yon biznis ki la ansanm avèk nou, show sa depi lè nou kòmanse. Ebyen, la bande Integral Tax de notre ami Fenor Junior Henry, ou menm ki genyen e yon kes, ou ta renmen rantre yon moun Ozetazini, ou ta renmen rantre madanm ou, pitit ou, ou ta renmen rantre e mari ou, ou ta renmen adopte yon fanmi, ebyen konfye Integral Tax Services dosye an, e trè rapid, moun sa li menm l ap rantre Ozetazini. Integral Tax Services pa sèlman regle zafè imigrasyon, yo regle zafè e taks tou, ou menm ki gen pwoblèm avèk IRS, ou menm ki ta renmen fil taks ou, ou menm ki gen 2, 3 zan ou pa ka jwenn mwa lajan e taks ou, ebyen ou kapab kontakte lekip de Integral Tax Services, ebyen pou ede ou jere dosye sa. Epi ke gon notè piblik lòt bò an, ebyen ou menm ki ta renmen notarye papye, konfye nou, ki konfye nou dosye ou, Integral Tax Services. Salutations à toute l'équipe de Ann Stores. Ann Stores se yon lòt biznis, ebyen kote ke tout sa ou bezwen pou kay lan, ebyen ou kapab kontakte lekip de Ann Stores sou National Highway an, anfas Ellen Griffith Elementary School. Nou salye lekip de Jules Auto Mécanique du côté de Indianapolis, pou ou menm ki gen machin ki ap ba w pwoblèm, machin ki pa vle, ebyen, e woule an, machin, chak fwa ou soti avè l, se yon pwoblèm ou ye pou antre lakay ou, ebyen, gazolin tankou dizèl, konfye nou a machin ou a Julo Auto Mécanique. Et la toute première note à l'émission de ce soir avec le groupe New Look. Mizik sa rele What About Tomorrow? Numéro 2 sur l'album New Look, l'album I Got This. Di mwen si w ap fè m toujou renmen menm jan. Di mwen si lèzòm p ap diminye m nan je. Si sa ta rive, èske w ap gen kouraj pou di pa lapèn ke nou rete ansanm? Mwen pa ta renmen se pitye ki kenbe w kote. Pa konprann nou pou pèsonn moun nan vi. Istwa damou pwoteje gad sèl bagay m mande. Pa kite mwen nan fè nwa. Se bagay ki di lè w ap planifye li. A yon moun ki wè w tankou yon tranzisyon. Le pire se paske w pa janm pwente di dwa. Les indices ki pou kòmanse nan deklen. Cheri pa bay eskize, se pa ke m doute. Mwen konn twòp moun ke sa rive deja. Li twò ta pou pwoteje kè m, sèl bagay m mande. Pa kite mwen nan fè nwa. Salutations à l'équipe de Integral Tax Services. Jules Automécanique, Washington, Indianapolis. Salutations à toute l'équipe de Integral Tax Services. Venant Junior Henry. Men show a. Nos amis de Cap-Haïtien, bonsoir. Les Perches, le Nord-Est, bonsoir. L'Artibonite, le Sud, le Sud-Est, la Grand'Anse, bonsoir. Lenny, bonsoir. Enjoy. Ici, Enjoy Show tous les dimanches soirs à pareille heure avec Bendy ce matin. Le groupe New Look, What About Tomorrow? Nos amis de Evansville, monsieur et madame Pierre depuis Indianapolis, nos amis de Lafayette, Logansport. Salutations à monsieur et madame Fontaine et Yves depuis Logansport. John depuis Logansport. Nos amis de Brésil, bonsoir. Kessel Dorville depuis Paraná-Antigua. Nos amis de Rio de Janeiro. Nos amis de São Paulo. Nos amis de Robillard, Plaine du Nord Milo, nos amis de La Bruyère, Grison Garde, mesye dam AJPDL yo, Association des jeunes pour le développement de La Bruyère. Dimitri Jean-Noël. Ici, enjoy. Nous sommes là jusqu'à 10 heures. Nos amis de Vincennes, nos amis de Illinois, Konpa. Julo Automécanique du côté de Indianapolis. Yonelson Vixamar. Yonelson Vixamar. Mèt cho. Yonelson Vixamar. Doktè Jean René, depi Vincennes. Ferdinand Donovan depi Kakòl. Ki lè l ye? Doktè Jeff Telamour, Doktè Dorzéa. Kòmandan Xavier Wisner depi Senman. Kòmandan Loveski Billy Graham depi Gonayiv. L'équipe de Integral Tax Services. What about tomorrow? Ici, enjoy jusqu'à 10h, enjoy show jusqu'à 10h du soir avec Bendy ce matin. L'équipe de football Baza Carénage, Wilner Altidore. What about tomorrow, brother? Football Barber, Pont Grand Bois, Cap Haïtien. Men cho. Ronald Mehu, depi Las Vegas, mèt cho sa. Maïssa Almando Joseph. Maïssa Almando. Anstos. Anstos. Enjoy show ane sa. Enjoy show ane k ap vini. Enjoy show ane k ap vini pral fè yon lòt bagay. L'équipe de Anstos du côté de Washington, Indiana. Alon bèl show sa, papa. L'équipe de Integral Tax Services, Venant Junior Henry. What about tomorrow? L'unique kote ou kapab fè tax ou. Ou ta renmen madanm ou vin Ozetazini avèk timoun yo? Kontakte l'équipe de Integral Tax Services pou tout zafè imigrasyon. Mèt Dikel Delvaris, depite Dikel Delvaris, zanmi m. Merci, merci. Mèsi gwoup New Look ki t ap pote patisipasyon nan show an. Fò n di ke show sa se Enjoy Show ki pase tou lè dimanch swa e samdi swa. Dimanch se nan lè sa ke show sa li menm li fèt. Nou salye tout ekip, tout moun ki toujou branche, tout zanmi show sa ki toujou ban n love lan, nou salye yo. Nou salye ou menm ki fèk retwouve nou tou. Ebyen, nou di w mèsi paske ou menm ou ban n love lan, non sèlman ou gade nou, w ap like, w ap pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Nou pataje anndan show sa, nou pataje konesans pa nou, sa ke nou genyen, e sa ke ou menm ou genyen tou, piske nou konnen ke pa gen moun ki genyen la science infuse, pa gen moun ki konn tout bagay, ebyen, se ti kras nan sa m konnen, ti kras nan sa w konnen ke m aprann, ti kras nan sa lòt lan konnen ke l aprann, ebyen, ki fè ke, ebyen, nou kapab genyen yon ansanm de konesans. Nou salye tout moun, ebyen, anba live sa, nou salye tout moun, tout Ayisyen, alawonnbadè atravè lemond, ebyen, ki konn ban n love lan, nou salye tout etranje tou, ebyen, ki ban n love lan, piske nou konnen ke show sa pa sèlman show Ayisyen gade, men gen plizyè etranje ki toujou e ban n love lan, nou salye yo. Nou salye tout moun, ebyen, ki twouve yo sou kontinan ewopeyen an, nou salye tout Ayisyen ki sou kontinan ewopeyen an, nou salye tout Ayisyen ki nan kontinan azyatik lan, nou salye tout Ayisyen ki nan Amerik di Nò, Ayisyen ki nan Amerik Santral, nou salye tout Ayisyen ki nan Karayib lan, nou salye tout Ayisyen ki nan kontinan afriken an, nou salye yo, nou salye tout Ayisyen, ebyen, ki twouve yo atravè lemond, e nos amis, nos frères et sœurs, ebyen, d'Haïti, nou salye yo, anpil respè pou yo, anpil kouraj pou yo. Nou konnen ke peyi an ap travèse yon moman ki di, men nou konnen ke yon jou kanmenm, ebyen, sa va chanje, ebyen, pou notre chère Haïti. E nou salye tout zanmi, ebyen, ki ou menm, e nan moman sa, nou konnen ke ki e lakay ou, ou menm ki nan travay, ou menm ki nan machin, whatever kote ke w ye an, ke w ap gade show sa, nou salye w, anpil respè pou ou, piske a chak fwa ke nou konnen ke gon Ayisyen, gon moun, ebyen, ki gade show sa, ebyen, se yon booster ke li ye pou nou menm, pou nou kontinye fè sa n ap fè an, paske si ke ou pa t gade n, si ke ou pa t share, ou pa t pataje l, m panse ke nou pa t ap gen enterè pou n ap vin pale san ke nou konnen ke pa gen moun ki ba sa n ap fè an enpòtans. Piske nou konnen ke enpòtans lan se nan nou jwenn li, ebyen, lè ke ou menm ou gade, ou share avèk yon fanmi, avèk yon zanmi, oubyen ou reyaji, ebyen, an rezon de sa w renmen, de sa w ta renmen nou mete anndan show a, oubyen de sa, apre de sa w pa renmen tou, piske lavi an li menm li fèt de sa, e nou salye tout moun alawonnbadè. Nou konnen ke show sa li menm li pa fèt sèlman de mizik, li pa fèt sèlman de pale anpil tou, men se yon show ki gen tout, ki gen diferan tandans ladan l. Nou salye tout moun, ebyen, ki pèmèt ke show sa jiska prezan toujou la, lè n ap fè yon aktivite ki pèmèt ki la ansanm avèk nou. Fò n di w ke, ebyen, ane k ap vini, c'est sûr ke nou pran sa a kè e an chaj, e whatever sa k jan l ka ye an, depi ke gen avyon, ebyen, ki vole, nou menm, nou pral wè nan ki mezi mikwo sa k nan men nou, show sa k nan men nou an, ebyen, kòman nou kapab ede, ebyen, kèlke frè, kèlke sè, ebyen, Ayiti, ebyen, piske m toujou di l wo e fò, ebyen, si ke jodi an, ou nan yon sitiyasyon, ou menm, ou ka chanje 2 mayo, ou ka chanje 2 pantalon, ou ka chanje 2, 3, 7 pè tenis, oubyen soulye, ebyen, mete nan tèt ou ke gen yon moun, ebyen, ki gen yon sèl, e sa l genyen an, li chire, li blaze, li tout bagay, men li poko gen mwayen, oubyen li poko konnen ki mwayen pou l chanje l. Ebyen, de ce fait, nou menm, nan jan Bondye beni nou, nan sa Bondye ban nou, ebyen, nou menm, nou ap retire yon pati ladan l pou nou ede moun, pou nou al ede, ebyen, bay kèk moun ki an Ayiti. E ou menm tou, ki zanmi m, ou menm ki ap swiv show a, ebyen, jan w kapab ede nou menm, li pa gen okenn pwoblèm. E sa nou pral fè yo, n ap fè l avèk tout transparans, piske n ap fè l. Nou pral fè l Ayiti, nou pral fè l yon kote, n avèk tout transparans, n ap sa nou al avè yo, n ap sa ke nou bay yo, sa ke n ap bay, n ap distribiye yo. Lè n ap distribiye yo, n ap fè videyo nòmalman. Konprann sa m di w, lè n ap fè videyo, nou ka pa fè live, men n ap fè videyo nòmalman pou montre ke sa ke w te bay, patisipasyon pa w lan, se pa yon bagay pou m manje, se pa yon bagay ke m mete nan pòch mwen, men sa m di m ap fè avè l lan, m ap fè l. Dayè, mwen menm, m pa tèlman, menm lè m ap eseye fè demand lan, men m pa, premye bagay lan se fon an, premye depans yo, ebyen se nan mwen menm, mwen menm, e se mwen menm avèk madanm mwen, n kapab di, oubyen fanmiy mwen, ebyen ki ap mete ti sa nou genyen apa, e pou nou kapab al ede. Paske ban m di nou yon bagay, m toujou di l, ebyen, Peyi ki pa peyi devlope, peyi ki pa t on peyi ke afè yo te, ke yo bon, tou bon, ebyen se dyaspora pitit peyi an ki e k ap pou ki devlope peyi an, pou ki ede peyi an soti nan marasm, kote ede peyi an soti nan twou kote li ye an. Lè m di sa, se m di l an rezon de koz, m di l an rezon de eksperyans. Pa genyen yonn nan lòt nasyon ki pral vin pi renmen Ayisyen Ayiti yo plis pase Ayisyen parèy li. Pa yon etranje pa pral plis renmen ebyen yon Ayisyen plis pase Ayisyen. Menm lè w tande y ap ba w, menm lè w tande yon bann ONG, yon bann bagay, se pran y ap pran, men yo pa, yo pa nan, yo pran plis ke sa yo ba w. An rezime, ebyen, si nou tout pa ka fè l, paske nou tout pa wè bagay yo nan menm direksyon, men le peu de gens ki wè l nan direksyon sa, si w pa ka bay, pa kraze kwi, si w pa ka pa bay tou, pa pale mal. Mwen menm, m pa kyè de sa yon moun pral di, m konnen yo pral di ke se foli kandida, m konnen yo pral di m gon plan nan tèt mwen, men mwen menm avèk konsyans mwen, avèk tèt mwen, m konnen ke m pa bezwen kenn pòs elektif, kenn pòs nominatif an Ayiti, m pa bezwen bagay sa. Tou senpleman, il y a de cela plusieurs années ke m ap bare wè pou kisa pou m fè pou an Ayiti, kisa pou m fè pou frè m, sè m an Ayiti, pandan ke mwen menm deyò peyi an. Gen plizyè bagay ke m tante, yo, m tante, mwen m pa ka reyalize yo. Le ka depi 2018 oubyen 2019, m gen pwojè m al fè yon chanpyona an Ayiti. Men, al fè yon chanpyona, e pa yon bagay k ap dire sou yon jou, se yon bagay ki ap dire pandan yon, de, de, twa semèn. Men fò ta gen yon staff an Ayiti pou ede w jere sa. Majorite moun, moun nan panse ke se kòb ke w gen nan men w si w pral fè yon bagay de grande envergure, se kòb ke w gen nan men w, pandan se tan li pa konnen ke se nan kòb ke w ta dwe mete yon bèl pantalon sou ou, nan kòb ke w ta dwe mete yon bèl tenis nan pye w, yon bèl soulye nan pye w, nan kòb ke w te ka ba madanm ou pou l mete yon bon bagay, yon bon jip, yon bon kòsaj sou li, ou retire nan kòb sa pou al ede. Yo pa konnen l konsa, yo pa wè l konsa, piske depi w di ke w ap al fè yon èd, w ap al fè yon byenfezans an Ayiti, moun an Ayiti, majorite nan yo panse ke kòmsi ou gen, non sèlman ou gen blan, non sèlman tou, ou de, se yon kòb ke w gen, ou bezwen vin blanchi, ou bezwen gaspiye, non. An rezon de tout sa nou wè, de tout sa nou konprann, nou menm, n ap envèsti nou nan sosyal san okenn aryè panse. Okenn aryè panse, m pa bezwen azèk, m pa bezwen kazèk, m pa bezwen majistra, m pa bezwen depite, m pa bezwen senatè, m pa bezwen direktè pèsonn bwat, ke okenn bwat, m pa bezwen delege vil ni vis delege. Non. M jis ap fè sa kòm yon Ayisyen ki konsanti an, se nou tout pitit peyi an pou ki mete men nou nan pat lan pou nou retire Ayiti kote li ye an. Se vre m pa ka chanje Ayiti mwen menm sèl, men omwen nan ti sa ke m genyen, nan ti sa ke m ka fè pou zòn nan depatman Nò fò m fè l. Ou menm ki soti nan Sid, ou menm ki soti nan Sidès, ou menm ki soti nan Grandans, nan Nip, nan Lwès, Plato Santral, sa w ka fè pou zòn ou an se pou w fè l. Paske se ou k konnen pwoblèm zòn nan, yon moun ki soti, yon etranje pa konn pwoblèm zòn nan. E pa gon moun ki pi byen plase, pi mye plase pou ranje zòn nan ke ou menm ki pitit zòn nan paske ou konnen pwoblèm zòn nan. De se fèt, nou di ke nou pa mande PayPal, nou pa mande Cash App, nou pa mande Zelle, nou pa mande Interac, paske m pa nan bagay sa yo, m pa kwè nan yo tou. Men ou menm ki zanmi m, ou menm ki ta vle ede, ou ka kòmanse avèk 25 cents, paske m pa ba pèsòn moun travay pou mwen, m pa t mete w nan travay, se ou menm ak volonte w ak dezi w ki konnen ke kòm ou ka ede nou. Ou menm si se ke, si ke se ou pa ka ede nou nan an matyè dajan, se sanitizer sa yo ke w ka fè nou kado, se sanitizer ke w ka ban nou, ou ka ban nou yon 5, ou ka ban nou yon 10, ou ka ban nou yon douzèn, ou ka ban nou yon 2 douzèn, oken pwoblèm. Se yon sòt dakonpayman ke li ye. Sa se yon sanitizer, grenn sa a vann 2 dola US. Sa vle di ke nou pral fè plizyè kit, gen kit n ap mete sanitizer, n ap bezwen bwòs a dan, n ap bezwen kòlgat, n ap bezwen deyodoran, n ap bezwen kach ne. Si ou menm ou pa ka ban nou sanitizer, men se yon douzèn kach ne ke w ka ban nou, oken pwoblèm. Si ou menm se yon 2 douzèn kach ne, se yon 100 kach ne ou ka ban nou, ou yon 200, yon 1000, whatever kantite ke w ka bay lan, la byenveni, l ap itil, paske menm lè w tande ke E Ayiti, kowona pa menm jan, pa menm jan nan lòt peyi yo, men gen kowona Ayiti, gen anpil moun k ap mouri avèk kowona. Non sèlman gen anpil moun k ap mouri ak kowona, men se yon mezi de sekirite ke li ye tou, fòk moun yo gen mask. Paske gen kote w ap rantre, ou oblije bezwen mask lan. Se pou evite. Sa vle di ke ou menm ki pa ka bay 30 dola, ki pa ka ban nou 20 dola, ki pa ka ban nou 10 dola, ou ki pa ka ban nou whatever kòb ke w genyen ke w ta renmen bay lan, si ke se yon 50 sa, yon 50 kachine ou ka fè n kado, oken pwoblèm. Fòk ke depi l nan kondisyon ijyenik, tankou wè kachine sa, ok, whatever kachine ke li ye an, si ke se yon 100 ou ka ban m, se yon 200, se yon 5, se yon 10, se yon 3 kachine, se yon 2 kachine, la bienvenue. Si ke ou menm se bwòs a dan, si ke ou menm se kòlgat, se pat dantifris ke w ka bay, oken pwoblèm. Si ke ou menm se batri, lè m pale de pil rechajab, ke w ka fè nou kado yon 2 douzèn pil rechajab, paske nou konnen ke moun ki nan zòn rekile yo an Ayiti, anpil nan yo se avèk pil elektrik ke yo sèvi. Sa a se yon pil ke li ye. Ya yo rele, nan Ayiti, yo rele sa yon batri de tèt. Ok, se pa anpil radyo an Ayiti ki sèvi avèk batri de tèt. Men, n ap bezwen gwo grenn batri, gen anpil peyizan ki gen flach, gen anpil nan yo ki gen radyo, yo bezwen pil. Si ke se yon 4, 5 pil, 10 pil, whatever kantite ke w ka bay nou, gwo pil, ti pil ke w ka ban nou, yo tout ap itil. Si ke ou menm tou, piske nou konnen ke n ap bezwen sa yo rele deyodoran, n ap bezwen pat dantifris, nou di sa deja, n ap bezwen kèk rad tou, n ap bezwen tenis, n ap bezwen soulye, n ap bezwen sandal. Sa vle di ke nou vle mete nan tèt ke yon moun pa oblije prezidan, yon moun pa oblije senatè, yon moun pa oblije ap pral kandida pou kapab fè yon byen nan peyi w, pou kapab fè byen kote w soti. Paske, si ke Bondye fè w gras, jodi an ou ka ouvri frijidè w, ou pran sa w vle pou bwè, ou ka rale, ou rive nan pandri w, nan chifonye w, ou pran slip ke w vle mete, kilòt ke w vle mete, soulye, sandal ke w vle mete, chosèt ke w vle mete, se yon gras. Se pa paske lòt moun yo, yo pa nan gras lan, yo nan gras lan, men nou konnen bagay lan kòman li ye an Ayiti, nou konnen kòman bagay lan ye nan peyi nou. Sa vle di ke ou menm ki zanmi m, ou menm ki renmen show an, m pa bay, m pa nan PayPal, m pa nan Zelle, m pa nan Cash App, m pa nan Interac. Tout fwa ke ou ta renmen fè yon jès, ou ta renmen bay, ou menm ki an Ayiti tou, ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili, whatever kote ke ou ye an, si ou ta renmen fè yon jès, n ap bay nimewo account nou, n ap bay nimewo, n ap bay account nou, sa w mete an, n ap konnen l, n ap wè ke ou, ki lè w depoze l, ki lè ou kapab depoze l. Si se yon dola ou ka depoze, si se 25 cents ou ka ban nou, si se 50 cents ou ka ban nou, 75 cents, si se 98 cents ou ka ban nou, si se 99 cents ou ka ban nou, yon dola, whatever sa ke w ka bay. Nou kòmanse nan 25 cents jiska whatever pri ke w bay, si se 1 milyon dola, 2 milyon dola, 10 000 dola, 15 000 dola, sa w ka bay. Ou menm ki an Ayiti tou, ou ka ede. Si ke se yon 500 goud ke w ka fè nou kado, yon 1000 goud, yon 100 goud, yon 2000 goud, yon 2500 goud, yon 3000 goud, whatever sa w ka bay lan, l ap itil a yon moun. N ap bay kit alimantè, nou vle bay kit alimantè tou. E nan jou an, nou vle ke pou nou reyini avèk plizyè timoun, pou nou reyini avèk plizyè timoun, paske konbyen timoun, konbyen moun ki gen timoun, ki ap fè timoun gwosès prematire, timoun ki gen 15, 16 an, 17 an, 18 an, ki a la kanpay, ki andeyò de vil, ki andeyò de grann vil yo, ki ap fè timoun prematire, yo fè timoun yo, yo pa travay, moun ki ba yo gwòs lan p ap fè anyen, timoun yo kwatchòkò paske yo pa nan swen, yo pa jwenn swen. Sa vle di gen anpil bagay ke nou kapab fè. Se pa sèlman moute sou Facebook, moute sou rezo sosyo, ni moun ki gen mikwo nan men yo, ki nan rezo sosyo. Ebyen, ou menm ki gen anpil moun k ap gade ou, gen anpil moun k ap swiv ou, ebyen, se mikwo rezo sosyo sa w sou li a, ou kapab fè byen an Ayiti avè l. Ou kapab ede yon lòt moun. Ou kapab ede yon moun ki pa t gen yon tenis, mete yon tenis nan pye l. Ou ka ede yon moun ki pa t genyen swa yon kèk bagay deyodoran, pafen. N ap bezwen tout sa yo, n ap bezwen sa yo rele sèvyèt ijyenik pou medam yo, paske e pa sèlman timoun nou pral ede, ap gen moun ki jèn demwazèl, moun ki nan 17, 18 an, 19, 20 an, 30, 40 an, ki ap vin pran, paske n ap fè si ke espas kote nou ye a kapab resevwa pli de 50 moun, plis de 100 moun, plis de 100 moun, piske se n ap bat pou nou fè jounen an, ebyen, nou resevwa moun yo, nou ba yo kit ke n ap ba yo an, paske gen moun ki gen pwoblèm pou l achte yon kòl, pou l achte yon pat dantifris, ki nan kounye a, ki nan 100 goud, oubyen 150 goud. Sa vle di, si ke ou menm, ou pa ka ban nou 20 dola, ou pa ka ban nou 50 dola ameriken, ou pa ka ban nou 10 dola, ou pa ka ban nou 30 dola, se yon 3 pat dantifris ke w ka fè nou kado, mèsi. Se kèk savon ke w ka fè nou kado, mèsi, piske m gentan montre w ke sa ke nou gen la, gen lòt bagay ke m gentan gen, m gentan kòmanse achte, tankou wè m gen sanitizer, m genyen, m kòmanse achte, m kòmanse gen mask, m gen savonèt la, malerezman, m pa t vin avè yo la, m gen plizyè tip de savon. Nou pa gen pwoblèm, whatever tip de savon an, savonèt lan, li welcome. Ou menm ki gen, se yon douzèn bwòs a dan ke w ka fè nou kado, mèsi. Se 2 bwòs a dan, mèsi. Paske m pa t mete yon moun travay, sa moun nan bay lan li menm la byenvni. Nou kòmanse a 25 cents ke w kapab bay, jiska rive a dènye ni limit kòb ke w ka vle bay lan. Ka gon moun se 10 000 dola ayisyen ke ka vle fè n kado. Ka gon moun se 10 000 reyas. Ka gon moun se konbyen reyas ke vle fè n kado. Whatever kòb lan jan li ye an, nou menm n ap pran l. Kit li se kòb peso chilyen, kit se kòb moun Brezil yo sèvi ansanm avè l. Whatever kòb lan li menm n ap pran l paske n ap ka chanje l. De ce fait, nou konte sou kontribisyon tout moun, se rèv sa ke nou genyen pou ane k ap vini, paske twòp moun ap pale anpil sou rezo sosyo, men yo pa janm fè kenn aksyon. Twòp moun ap pale sou rezo sosyo, se vre m ka manje, m ka bwè, se vre ke m ka dòmi, men m ka gen yon zanmi, m ka gen pito yon zanmi m ki gen pwoblèm, n ap bezwen sandal, n ap bezwen kilòt. Sa vle di ke n ap bezwen slip depi 1 an jiska X aj. N ap bezwen alkowòl, n ap bezwen vazlin. Sa vle di nou n ap fè yon sans ke nan sa ke n ap bay moun yo, li divèsifye. Li divèsifye dans la mesure où ke nan kit moun nan ap jwenn nan, sa ka tout kit yo p ap gen menm bagay. Gen moun ki ka jwenn yon kit, li jwenn deyodoran, jwenn savon, li jwenn pat dantifris. Gon kit yon moun ka jwenn kache nen, li jwenn deyodoran, li jwenn bwòs a dan, li jwenn pat dantifris. Epi yon lòt kit, moun nan ka jwenn sanitizer, moun nan jwenn X, moun jwenn Y. Paske n ap bat pou nou mikse bagay yo e nan lajounen, n ap fè an sòt ke moun k ap vini yo, y ap chita nòmalman, epi n ap sèvi yo yon pla, paske se pa paske moun nan ap bay, yo oblije mete moun nan nan ran pou moun nan vin kanpe tankou wè se yon pòv, non. N ap fè yon jounen, kote ke n ap pran kèk plizyè moun pou fè manje, n ap bay moun yo manje fri, n ap bay moun yo manje fri pandan tout jounen an, tout, e pandan peryòd bagay lan, jounen bagay la ap fèt, n ap genyen mizik nòmalman, n ap mete mizik pou moun yo, tout moun yo k ap vini, yo vin defoule yo, yo tande mizik, konprann, aprè sa, nou fè distribisyon de kit yo, bagay nòmalman. Nou vle ke Ayisyen kòmanse konnen ke Ayiti, se nou pou ki mete men nou nan pat lan. Si nou vle gon bèl Ayiti, nou vle gon Ayiti tout tan n ap preche an, se kòmanse mete nan men nan pat lan. Nèg Jeremi fè menm jan, nèg Okay fè menm jan, nèg Miragwàn fè menm jan. Paske, wi, mwen menm kòmanse envèsti kòb mwen, men m panse ke sa ke m ap fè an, se fason sa m ka ede peyi m tou. Fason sa m ka ede sosyete m lan tou. Paske nou rive nan yon moman, nou pale twòp, nou rive nan yon moman ki mande aksyon. Aksyon nan ki sans? Si se yon timoun ke w ka voye lekòl, ede al lekòl, al peye yon ane lekòl pou li, peye l. Si se yon moun ke w ka ede aprann yon metye, ede l aprann metye a. Nou pale twòp. Ann pran yon ti mizik, n ap tounen. Cheri, pran men m al avè m, mennen m kote w vle. Se pou ou m ye, yeah. Donne-moi la chance de t'aimer simplement. Donne-moi la chance de t'aimer. MC Enjoy Show. Salutations à Madame Marise L'amour ce matin, ma femme. Nou pral montre bagay. Nou menm lè n pale nou pa di nou e nou fè bagay. M salye tout dirijan klèb premyè, dezyèm, twazyèm divizyon yo. An Ayiti, m salye tout dirijan FICA, dirijan ASC Tanpèt Baltimore, dirijan Real du Cap, AS US Wanament, dirijan Éclair des Gonaïves, dirijan Aigle Noir Violette Akayè, Racing Club Haïtien Racing des Gonaïves. Ici, Enjoy Show, tous les dimanches à pareille heure, avec Bendy ce matin. Mikwo ou kapab sèvi pèp lan. Mikwo ou kapab sèvi. Mikwo pa w lan ou kapab ede avè l. Ou kapab chanje de vi avèk mikwo k nan men w lan. Salutations à Philomé Jean depuis North Miami. Elisma Pierre, Watson Pierre, Mèt Cho. Baz Robiya yo, ti mesye Robiya yo. Ane k ap vini, Enjoy Show ap nan lakou peyi Dayiti. Nou pral ede kèk moun. Nou pral eseye e nou pral pataje. Nou kwè nan pataj. Ann fon kanpe mizik lan, ann fon kanpe mizik lan pou n pale de, pou n, piske nou di ke nou t ap montre moun, moun ap pale de kesyon de pwojè an. Ebyen la, e ou menm, ou kapab, n ap montre w ke sa ke n ap di an, se pa yon bagay ke nou bezwen, konprann? Dayè, moun ki konnen m, moun ki abitye avè m, konnen ke m pa opòtinis, m pa yon moun ki janm bezwen e k ap tann yon moman rive pou m jwi de moun, non. Sa vle di ke, piske se sa ke Bondye ban mete sou kè m, mwen menm pou m fè, mwen menm m ap oblije fè l. M ap oblije fè l e nou deja kòmanse. Nou di w ke nou bezwen sanitizer, nou deja genyen plizyè sanitizer, tout sa yo se sanitizer. Nou achte sanitizer, nou kòmanse achte sanitizer. Ou menm ki zanmi m, ou menm ki ap swiv show an, ou ta renmen ede sou nenpòt kote atravè lemond, si w vle ede, ou vle patisipe, piske sa nou pral fè, nou pral fè l Ayiti, ou pa oblije moun Okap, ou pa oblije moun nan Nò, e depi ke se yon Ayisyen w ye, ou menm ki etranje tou, si w vle ede, ou kapab ede, piske gen etranje ke m byen ansanm avè yo, ki deja di ke ben di nenpòt lè ke w pral Ayiti an, oubyen ou kòm w ap kòmanse fè sa w ap fè an, mwen menm tou prèt pou m ede, pou m pote kontribisyon a sa w ap fè an tou. Piske, e menm jan moun yo konn di, ou gen moun nan ki pa al lakay bòkò, men moun nan pa al lakay bòkò, li voye yon kouzen, li voye yon kouzin, li voye lajan, se kòmsi se ou ki ale. Sa vle di ke, si ke ou pa al Ayiti, oubyen ou pa ka al Ayiti, men gon pwoblèm ke w genyen, gon pwoblèm ke w genyen, ou bay ofrann, se vre, ou bay dim legliz, se vre, men gon pwoblèm ke w genyen, ou pa konnen ke se yon 20 dola ke w ap bay nan sa ke m ap fè an, se yon 10 dola, yon 5 dola, yon 2 dola ke ou bay, ou ede yon moun gen yon deyodoran, ou ede yon moun gen yon sandal, ou ede yon moun gen yon soulye, ou ede yon moun gen, kon di a moun yo, swa a ka al nan doktè, ou ede yon moun, ebyen, sa ke w fè an, 2 dola sa, 5 dola sa, 10 dola sa ke w te bay lan, ebyen, se li ki pral fè pwoblèm ke w ladann nan debloke. Kèlkefwa ou bouke priye, men priyè a kèkfwa se vre ou priye, men kèlkefwa i mande, i mande, kon di a moun yo, menm jan yo di lafwa san lèzèv, kon di a moun yo se yon fwa mòt. Kèlkefwa se pou fè èv. Se pou fè èv kèlkefwa. Konprann? Li mande kèlkefwa pou fè èv. Konprann? Si se yon 10 dola, yon 20 dola. Si gen moun, mwen menm depi lontan, manman m toujou fè sa. Lè manman m, lè m nan Ayiti, manman m, lè moun pral nan misyon legliz li, Lè l pa, li pa pral nan emisyon an, li bat pou konnen kisa moun yo bezwen. Li ba moun yo sik, li ba moun yo diri, li ba moun yo pwa, li ba moun yo lwil. Gen defwa li fin ba moun yo manje tou, epi bay kòb tou, paske lè moun nan pral nan misyon, kote l pral nan misyon an, l ap jwenn kèk moun pou lè l priye, l ap jwenn kèk moun, kèk fwa yo marye moun pandan moun yo nan misyon, ki moun ki t ap viv sa yo rele nan konkibinaj. Sa vle di, nou bezwen anpil bagay pou sa nou vle reyalize pou 2022 si Dye ve. Nou bezwen vazlin, ou menm ki fi, ou menm ki fi, nou bezwen vazlin paske gen anpil timoun, gen anpil moun ki nan zòn rekile yo, konprann, yo pa gen maskriti, se achte pou moun achte maskriti an pou l fè lwil lan. N ap bezwen vazlin. Konprann sa m di w la, ou gon jèn fi, gon timoun ke w ka bay sa, l ap sèvi, si w bay sa an Ayiti l ap sèvi, e vazlin nan pa sèlman pou penyen cheve, gon brili pou w genyen se yon vazlin, gon klou pou w genyen, yon vazlin ap enpòtan. Sa vle di ke 1 dola, 2 dola, 3 dola, whatever kòb ke w bay lan, sa w ban nou an, l ap enpòtan. Si ke se pa lajan ke w ka bay, se yon 4 vwazin, vazlin ke w ka bay, yon 5 ou ka bay, se yon 10, yon 15 kès vazlin ke w ka bay, l ap enpòtan. Nou bezwen vazlin, nou deja kòmanse, nou gen achte vazlin. Nou bezwen, nou te pale de savonèt, savonèt sa yo, se pa sèlman tip de savonèt sa yo, sa se savonèt ke m kòmanse achte pou m mete nan bwat, konprann sa m di w lan, pou ke pou m mete nan bwat, e nan bwat m pral mete yo, m ap mete yo nan bwat, ofiyamezi m achte sa, oubyen yon moun ban m, oubyen madanm mwen achte, konprann sa m di w lan, nou mete yo nan bwat pou nou voye an Ayiti, pou nou mete bwat yo nan kontenè, pou nou pote yo pou Florida, pou voye yo nan kontenè, sètadi tout sa yo, frè sa yo, se mwen k ap peye yo. M pa gen kenn moun blan ansanm avè m, m pa gen okenn moun, tou senpleman gen zanmi ki di bon ok, nenpòt lè m ap fè bagay lan, m ap kòmanse, y ap ede. Ou menm ki zanmi m, ki di ke w zanmi m, m jis demoutre w ke pwojè a pou 2022, nou deja kòmanse, jodi a se, nou nan mwa out, nou kòmanse mete bagay nan bwat, achte bagay, kòmanse mete bagay nan bwat depi kounye a. Paske 2022, out 2022, se demen si Dye ve la. Kon w dòmi lè w pran desanm. Pi bonè se granm maten, se depi kounye a pou prepare. Nou pa gen pwoblèm si ke se savon Irish ke w gen, whatever the type de savon ke w bay lan, l ap enpòtan. Tout sa yo, yo pral nan bwat pou nou voye Ayiti. Lè nou rive, yo rive bay yo, nou fè make sure machandiz, tout bagay sa yo rive, tout sa yo rive, epi kounye a la, nou pran, nou prepare nou pou nou ale anba, ebyen pou nou fè sa n ap fè a, epi pou nou retounen. N ap bezwen kòlgat, pat, sa yo rele pat dantifris. Sa yo rele pat dantifris, n ap bezwen pat dantifris. Se pa sèlman kalite sa, n ap bezwen lòt kalite. Sa vle di ou menm, si ke se yon 5, yon 10, ou ka grenn kòl pat dantifris ke w ka ban m, pa gen pwoblèm. Si ke se yon 15, wè sa, sa pa ouvè. M jis moutre nou yon echantiyon. Sa vle di ke se lajan k ap depanse, lajan k ap depanse. M pa gen pwojè kandida, m pa gen pwojè minis, m pa gen pwojè prezidan. M jis ke sa, plizyè fwa m kouche, m fè, se rèv sa m fè. M di non, m pa ka refize. M pa ka fè wodomon, piske si ke se sa ke m di w ke depi 2018 m vle al fè yon chanpyona an Ayiti. M achte balon, m achte kranpon, an rezime kranpon, m konn vann kranpon, m konn achte kranpon bagay pou fè moun kado, m konn vann kranpon, m achte kranpon m oblije m voye yo vann Ayiti paske m vin pa fè chanpyona ankò. Chak lè pou m al an Ayiti, yon pwoblèm, si pwoblèm, si pwoblèm sekirite, ekskize mwa, se yon lòt pwoblèm. Sa vle di ke m vin rann kont ke se pa sa ki te pou, se pa pwojè, pwojè chanpyona, se pa li ke, ki, mwen menm se li m te vle fè, men se pa li ki nan plan Bondye. Ebyen, kounye a la, chak fwa m dòmi, se sa yo m wè m ap bay, kòmsi m wè ke m ap distribiye manje, m ap ba moun, pa fè moun kado savon, m wè se, men sa yo m ap fè. Konprann? M oblije di, bon, m pa, m eksplike madanm mwen sa, m di, m pa ka.